mele balans mwen, oh. Oditè, oditris, fanmi, zanmi entènèt, nou enève, nou fache, n ap mande kote endepandans nou nan parapò avèk sitiyasyon ke nou retwouve nou nan zòn Karayib la mentenan. Wè, oditè, oditris, swayon serye, nou konnen ke kòman bagay yo ap prezante anba, se dènye tan nou t ap kouri dèyè yon Ariel, kounye a se pa yon Ariel, kounye a se yon Conille avèk koulèv 9 tèt lan. Ki vin pi danje, ki vin pi rèd ke Ariel, ki pi danje ke yon pouvwa ki eli pa lepèp, k ap matirize popilasyon an, k ap eseye entèdi, k ap entèdi popilasyon an, swa pou popilasyon an manifeste, swa pou popilasyon an reyini, fè yon sòt de rasanbleman pou fè deba kontradiktwa antre yo menm, sa ke lakonstitisyon oubyen demokrasi pèmèt ke yo fè l, anben, Garry Conille, koulèv 9 tèt avèk Carlos Hercule entèdi tout sitwayen sou teritwa nasyonal la, kèlkeswa ou te ayisyen ou te etranje, li entèdi w pou w manifeste. Li entèdi w pou manifeste, li entèdi w pou nou fè yon sòt de rasanbleman. Ke yon pouvwa ke konstitisyon an pa ba misye, pa ba yo. E nou gen yon lapolis ankò, ki se lapolis, nou konnen se yon lapolis enpòte depi an 1994, ke ameriken, loksidan ba nou, ap mache kraze, mastibe popilasyon an. E kounye a la, sitiyasyon an tèlman parèt konplike la kounye a, dènye masak ke yo te arive pou yo fè, se gras avè laprès an liy, ou konnen laprès, medya tradisyonèl yo, yo menm yo, yo vann tout nanm yo, se gras avèk laprès an liy k ap sove popilasyon an pa rapò a jan de dezas sa yo k ap pase dan la repiblik. Anben, yè lapolis te tante ale pou asasine Jeantel Joseph. Se gras avè laprès an liy ki entèdi asasina sa. E menm lapolis sa ankò kidnape yon sitwayen swadizan ke li jwenn yon machin nan espas yo ki pa sou non sitwayen an. Li pran l al avèk li, avoka sitwayen an te asepte akonpanye sitwayen an pou yo te ale ansanm, mwen pa konnen kòman sa ap fini men gouvènman Conille 9 manm Carlos Hercule la pi danje ke Ariel Henry. Pito nou te kite Ariel Henry la. Carlos Hercule entèdi tout sitwayen pou manifeste. Etanke yon ansyen bawo de Pòtoprens, sa ou tou wè ke se te yon ansyen kriminèl de Pòtoprens, se te yon ansyen bawo kriminèl ki te nan bawo Pòtoprens la, ki pa ta ka pa touye Mèt Dorval. E menm nèg sa yo, yo konbine la avèk koulèv 9 manm Garry Conille an, yo entèdi popilasyon an pou l manifeste, yo entèdi popilasyon an pou l fè konferans de près. Olye ke pou yo chaje chache rezoud oubyen ede popilasyon an nan sa ke popilasyon an twouve l la, nan sa ke popilasyon an ap viv la, anben sa ke yo fè, se debake avè yon seri de gwo chen alman, yon seri de, swa ke m tande yon afè de BLDS, komisè gouvènman, komisè polis Dèlma, mande w de kisa yo te ale, yo pa konnen, malerezman yo pa jwenn Jeantel Joseph te an kouvèti. Men yo fè tout sa ke yo konnen pou yo te rann moun ki te nan espas la pou te fè konferans de près la enkonfòtab, an difikilte. M te kab di yo, se yon kidnaping deta, mwen te kab di si ke ou entèdi yon sitwayen nan yon espas pandan yon de inè a dezèdtan oubyen kèlke minit menm, se yon tantativ de asasina oubyen se yon tantativ kidnaping. Kòm nou konnen ke kidnaping sa yo k ap fèt ann Ayiti a, se yon kidnaping ki pwograme pa Oksidan, Lèzetazini, ki ap fèt, ki fè ke nou pa janm kab eseye jwenn yon solisyon, malgre nou genyen pami nou kòm sitwayen konsekan ki gen san Desalin nan venn yo, ki deside, ki fè pwomès ke an 90 jou ensekirite a, li ka rezoud paske se yon sekirite pwograme, se yon sekirite deta, anben yo pa tande, yo pa wè, se koulèv 9 manm ke yo vin ba nou, jis pou fin souse oubyen asasinen karaktè oubyen ti rès resous peyi a genyen ladan l. Oditè, oditris, nou mele avèk Garry Conille enpòte depòte e koulèv 9 tèt sa mwen konnen ki gen tout kalite gang, tout kalite vòlè, tout kalite asasen ladan l k ap eseye entèdi oubyen mete popilasyon an an difikilte pou l fonksyone. Nou rele sa yo esklav a kostim oubyen m te kab di esklav, kouman, Men leve o, pou etranje peyi m Nou enève, nou enève oditè oditris, lè ke nou sonje peyi n, lè n panse avèk peyi n, nou enève, nou oblije mande kote endepandans lan nou te pran? Kisa n fè avèk endepandans lan? Sa n fè avè l? Sa n regle avè l? Sa n fè avè l? Sa n regle avè l? Edikasyon, zewo. Agrikilti, zewo. Sante, zewo. Pouvwa jidisyè, zewo. Pouvwa lejislati, zewo. Pouvwa egzekitif, zewo. Anben, fòk se yon revolisyon ki pou fèt. Anben, fòk se yon revolisyon ki pou fèt. Men, oditè, oditris, fò n nève, nou dwe nève, ann nève. Nève o, mwen nève o, pou mwen sonje peyi mwen nève. Mwen nève o, mwen nève o. Kan m panse ak Ayiti m enève. M ap mande kot lendepandans mwen o. M enève o, m enève oditè oditris yo. M enève o, m enève oditè yo. Kan m panse ak Ayiti m enève. M ap mande pou lendepandans mwen o. M enève o, m enève o. Kan m panse ak Ayiti, m enève o. M ap mande pou endepandans mwen o. M enève o, m enève o. M enève o. Oditè, oditris yo, m enève o. Kou m panse ak Ayiti, m enève. M ap mande pou lendepandans mwen o. M enève o, m enève o. Kou m panse ak Ayiti, m enève. M ap mande pou lendepandans mwen o. M enève o, m enève o. Kou m panse ak Ayiti, m enève o. M ap mande pou lendepandans mwen o. M enève o, m enève o. Kan m panse ak Ayiti, m enève. M ap mande kote palmantè yo. M enève o, m enève o. Kan m panse ak peyi m enève o. M ap mande kot direktè yo ye o. M enève o, m enève o. Kan m panse ak Ayiti, m enève o. M ap mande kote minis yo ale o. M enève o, m enève o. Kan m panse ak Ayiti, m enève. M ap mande kote direktè lapolis la o. Oditè, oditris, nou lage de bra pandye, se nou menm ki pou pran desten nou nan men, si nou bezwen yon Ayiti Si nou bezwen yon lòt Ayiti, si nou reve avèk yon Ayiti se la perle des Antilles ankò, se nou menm ki pou pran desten nou an men, se nou menm ki pou pa pè presyon ke gouvènman defakto a ap bay la atravè de Garry Conille koulèv 9 tèt la. E paske si yo te touye Jovenel Moïse nou menm si nou pa pran desten nou an men y ap touye nou tout, y ap fè nou pran yon egzil fòse kòm nou tout majorite nan nou deja nan egzil fòse, nou deja nan esklav, nou deja nan sòt de entèdiksyon de nan sòt de libète de la pawòl nou deja kòmanse pèdi. Se nou menm ki pou pran desten nou an men paske depi w wè tout pouvwa, tout pouvwa defakto ki vini. Tout pouvwa defakto ki moute nan peyi sa, yon sèl bagay yo genyen kòm zouti yo pou yo fè politik, li rele lapolis nasyonal. Li rele lapolis nasyonal. Pèp la nou menm, yon sèl kesyon nou gen pou nou poze polis nasyonal yo, mwen poze yo kesyon di yo konsa ke èske anbasad ameriken gentan fè rezèvasyon pou yo tout grenn polisye yo avèk madanm yo, pitit yo, fanmi yo Ozetazini. Paske yo pap sèvi pou pèp se pou anbasad amerikèn yap sèvi. Se pou nou poze, se pou nou poze yo chak kesyon sa a menm jan anbasad amerikèn peyi oksidan yo gentan fè yon rezèvasyon de yon lòt peyi de rezèv pou de direktè jeneral, minis, prezidan, eske polis nasyonal la tou anbasad amerikèn gentan fè rezèvasyon pou yo menm a tout madanm yo pitit yo tout ki fè ke yo gen jan de konpòtman sa ki fè ke yap reyaji oubyen yap maltrete yon sitwayen nan sitiyasyon sa nan jan de kondisyon sa fò n poze yo kesyon sa tou ka pou nou mennen ankèt sou madanm yo avèk pitit yo kote yo abite. Eske yo konfòtab, eske yo an sekirite tou pa rapò a sa ke nou menm sitiyasyon an nap viv la. Rive sè dènye tan nou santi ke lè yon moun pa bò kote Lanmò 100 jou, Izo, Ti Lapli, Babekyou ou plis alèz, ou plis konfòtab pa rapò avè konpòteman lapolis nasyonal. Eske polis nasyonal sa se yon polis nasyonal Dayiti oubyen se yon polis nasyonal oksidan? Eske polis nasyonal sa se yon polis nasyonal ki la pou sèvi e pwoteje oubyen se yon polis nasyonal ki la pou pwoteje lè vip, lè gang minis, lè gang ki nan minis yo senpleman ke ke lapopilasyon? Se sa ke nou bezwen poze tèt nou. Eske Garry Conille enpòte, depòte, vini pou regle afè oksidan ke li rezoud pwoblèm peyi Dayiti ki avèk yon seri de teritwa pèdi. Eske se kisa ke li vin regle? Eske se pou l fè Etazini, Kanada, peyi oksidan yo, Lafrans plezi oubyen se pou l rann pèp ayisyen an yon lavi miyò pa rapò a ensekirite a ke menm peyi oksidan sa a ta rive fabrike depi apati de 1994? Se sa nou bezwen konnen avèk dirijan defakto sa yo ki la k ap eseye lanse manda bay tout moun ki gen yo sispèk ke ki gen yon kapasite pou reyini de twa grenn moun pou opoze oubyen pou fè yon manifestasyon anfas yo, yo lanse manda dèyè yo, mete avi de rechèch dèyè yo, yo lanse yon pèsekisyon politik nan kò tout sitwayen, sitwayèn, oubyen lè w ap reyini yon kote, yo deplase an pèsòn pou y ale swa arete w, oubyen kidnape w, oubyen touye w. Bon, nou mande ak Etazini, Oksidan, menm si ke nwa sou blan tout moun gentan konprann ke politik y ap fè avèk Ayiti a, men omwen nan zye lemonn antye ke swadizan ke y ap preche yon demokrasi, omwen pouvwa sa ke yo enplante Ayiti a, yo ta dwe omwen halte la. Minimòm de libète espresyon, libète lapawòl, dwa moun yo gen pou yo manifeste a, respekte l, ba yo l, pa vyole tou. Se sa ki mwen ta panse. Kòm yon peyi swadizan ki di konsa ke l ap fè lademokrasi, l ap eseye vann yon seri de bagay ke nou estime ke ki alanvè lakay yo. Paske nou wè ki travay ke y al fè ann Ikrèn fas a Larisi, nou wè ki travay y ap fè ann Izayèl avè yon seri de lòt peyi eksetera, kote ke y ap tiye timoun, menm timoun lekòl, menm ti bebe lopital, yo pa eseye evite yon beny de san. yo ka eseye siviv. Anben, se konsa, sitwayen, sitwayèn peyi Dayiti, nou swete ke, ke konsa, nan peyi ki kote ou ye a, ke ou se Ayiti, ou te Ayiti, ou te aletranje, se nou menm ki pou fè yon feso pou nou di aba Oksidan, aba kidnaping, aba ensekirite fabrike Etazini ba nou an, aba egzil fòse Etazini ba nou an, lè l fin sèvi ansanm avèk nou kòm papye poubèl, li pral fè nou menm jan avèk Toto Konstan. M pral fè ti chante ankò wi pou nou oditè oditris avan ke mwen ale menm. Leve o, mwen leve o, ou wè m sonje peyi men leve, mwen leve o. Men leve o, men leve o, ou wè m sonje peyi men leve. M ap mande kot lendepandans mwen o.